Shalom tout moun, byenvni sou chanèl mwen an, pou ou menm k ap gade m premye fwa, non pa m se Léa Lapin. Avan nou kòmanse videyo jodi a, m ap di mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl mwen an, a tout moun ki like videyo m lage yo, a tout moun ki share yo pou mwen yon moun, mèsi. Mèsi a ou menm k ap gad Léa Lapin lontan ki pa janm abòne, se videyo sa ki pral fè w abòne, mwen di w mèsi pou sa. E ou menm tou ki poko gen m sou Instagram, al la kounya sou Instagram al swiv mwen ki se Léa Lapin 22, e si w poko gen m sou TikTok, al swiv mwen tou ki se Léa Lapin 2. Guys, videyo jodi a se yon videyo nan nwit, mwen fèk antre depi maten m te deyò, paske jan m di nou an guys, mwen fè Mwen dòmi la, mwen fè jounen nan lòt kay nou an, ok. Nou fè jounen nan lòt kay la but nou dòmi la paske la li pa kosher, nou pa ka manyen anyen la, nou pa ka manje anyen la. Nou pote, nou ka wè mwen gen ti cornflakes mwen avèk ti lèt, se kòmsi Ezekiel ta bezwen yon bagay a li ka manje. Apa de sa, nou pa ka fè manje la. Depi li jou, nou benyen, nou mete rad sou nou, n ale nan lòt kay lan, ok. Le soir nou vini pou nou benyen. But jodi a videyo a m pral montre nou kijan mwen pase on nwit avèk ti po a pandan mwen nan vakans lan. Nou konnen guys, m pat pote anpil bagay. Lè map vini la, m make sure ke m pote bagay mwen bezwen. Chak bagay m pote on grenn ladan l. M di si yo si yo fini, m a achte. Paske m pat ka pote anpil bagay akoz nou wè machin nan pat gen espas, nou te oblije ale nan 2 machin. Se sak fè m pa pote anpil bagay. Kounya la guys, M pral montre nou kijan nwit lan ye ak ti po a, kijan li benyen, kijan nou dòmi, kijan nou pase nwit lan. Premye sa m pral montre nou guys, kisa m pral fè. Lakay mwen, mwen gen yon ti kivèt pou m benyen ti po a. M ap mete ti videyo sa pou m montre nou lè m t ap benyen ti po a pou premye fwa. Bon, isi a la, m pa genyen kivèt, ok. M ap mete l nan bagay lan pou m benyen l. Ann wè kijan m ap benyen l, kijan m ap prepare l, apre sa kijan nwit lan ap ye. Ok guys, rete branche. Hi my little princess. Tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. Yeah? You renmen dlo manman? Premye fwa w ap benyen? Yeah my princess? Yeah? Yeah? You like it? You like it? Renmen benyen? Renmen benyen? Renmen benyen? Ou pa yon salòp non? Mwen sot ap kriye wi ti po a. Ou pa yon salòp. Guys, men ti po a. Li a li t ap vomi, Ben retire tout rad sou li. Kounya la m pral benyen l guys. Paske nou fèk vini. Jan m di nou an depi maten rad sa sou mwen, mwen sye m transpire. Ti po a vomi sou mwen kont li. Kounya m pral benyen li guys, ok? N ale manman. Paske m toujou benyen le soir pou l ka konnen le soir se lè pou li pou l ka fè diferans ant lajounen a le soir. De m benyen li, m mete ti pijama l sou li. Kounya li kòmanse ap plizoumwen guys. Avan li pa t janm ka ban m nwit lan. Kounya li kòmanse plizoumwen. But nou konnen mwen menm, m kòmanse training timoun a 4 mwa, ok? M ap tann li gen 4 mwa la pou m kòmanse training li. La se ti afè l mwen prepare guys. Nou konnen m pa lakay mwen. Sa se diaper, bagay pou diaper li. Paske li twalèt anpil, dèyè l toujou ap bagay, dèyè l toujou woz. Sa se krèm pou m pase sou li, savon gitan nan douch lan. Sa se ti pijama li avèk ti chosèt li pou m mete nan pye l. Guys, sa se kounya m prepare ti bagay li pou l al benyen. Ok, men ti po a, ti pi, m pral benyen, ok. Ki bò l te ko benyen an manman? Men manman ap mande m si ti po a poko benyen an. Kote l te benyen an? Ok, ouvè douch lan. Yeah guys, mete l konsa manman, konsa. M ap bare ti bebe li. Ay manman manman, ay manman manman, ay manman manman, ay manman manman. Ok, ok, ok. Ok manman manman, yeah. You so happy? Yeah. Mommy, look. Mommy, look. Mommy, look. Yeah. Look at this, mommy. Mommy, look at this. Mommy, look at this. Hi, TP. Hi, TP. Hi, TP. Hi. you say hi. Hey, DP. Mete diaper. Depi pitit la fèt la, guys, m poko janm achte diaper. E m pa kwè m ap janm achte, m pa kwè janm ap achte diaper pou janm wè m gen diaper. Depi pitit la fèt la, m poko janm gen diaper. Ya, Tipi? Wè ti nen l, jan m ap di nou an, fò m pase ti krèm sou li. Ya, manman. Fè ti masaj. Ti masaj pou li. Ya. M toujou konn mete yon mayo de kò, guys. But nan kay sa m pa mete, paske kay lan pa tèlman fè frèt. Lakay la, lakay la fè vrèman frèt. Men la, li pa tèlman frèt, m pa mete mayo kò. Paske lè m mete mayo kò a, li toujou, lè m leve nan nwit lan, li cho. E nou ka remake sa, m pa konn si nou wè sa byen, vizaj li gentan ap gen ti bouton tèlman l fè cho kote nou ye a. Paske ou konnen, lè w an vakans, ou fè plis tan deyò k anndan. M gen enpresyon e sa k fè li pran plis chalè. Menm si nou toujou Florida, men bò isi a, li rete deyò plis. Bless you, manman. Say hi. Hi, mes amours. Say hi. M pral penyen l, guys. Ka fè diferans ant lajounen avèk leswa, ok? Kounye a, li konnen li fre. Hi, guys. Hi. Kounye a, guys, se manman bebe ki pral benyen pou l met rad sou li, paske nou konnen, guys, fò mwen benyen, paske depi maten mwen te gen, mwen te nan lari, m di nou sa, e kounye a m vini, kounye a m pral retire rad sou mwen, m pral benyen pou m ka mete m an pijama, pou m ka bay ti po a tete, pou ti po a ka dòmi, paske nan moman la, la l kòmanse ap kriye, fò m al ba l tete. Ok, guys, ret branche. Guys, kounye a m fin benyen, m prepare m la. Sa k fè m benyen, se paske lè m benyen, lèt la koule plis, e lè l tete plis, li dòmi plis. Kounye a la, m fin benyen, m pral ba l tete a, guys. Ok? Ret branche. Ret branche. Kòman nou wè m? M gentan mete pijama m sou mwen. M pral ba l tete. Yeah, guys, kounye a m chita, m ap bay tete. Bondye fè m jwenn yon ti chèz nan kay la, m byen renmen l, kounye a m ap bay tete la. Ban m ban nou yon ti story de bay tete. Guys, m pa t konn bay tete. Tete la plen. Guys, nan Ezekiel, m pa t bay tete, m te ban nou story an, m pa t gen lèt, ok? Donk, pitit sa, m fè tout jan, ok? Piti kou l ye, yon ti lèt vini, ok? M bay tete. But guys, lè m ap bay tete a, tete a fè m mal, bouch tete a manje. Tout Ayisyen ap di m, ok, se nòmal, se konsa pou bay tete, bagay sesi, sela. Bondye pral delivre m, mwen menm ki ale nan Brit Mila, Brit Mila se lè y ap fè sikonsizyon, yon ti gason, yon ti zanmi m ki fè yon pitit, se yon gason, men but se te nan Shabbat, kounye a m al nan Brit Mila. Men m gon dam mwen byen avè l, m pa, m kwè nou konn dam sa wi. Tout Pourim yo, tout kanaval jwif yo, m toujou al manje lakay li menm kote a. Nou wè kiyès m ap pale. Li jwenn mwen nan Brit Mila a, kounye a la men Brit Mila te fèt tou prè bò lakay li. Pa lwen m tou but m t ap fè yon ti mache plis. Kounye a la, m di l konsa fò m al bay tete. Li di, ou pa bezwen al bay tete, ann ale, ann al lakay la w ap bay tete, w a tou bay tete lakay la. Epi kounye a nou mache vrèman n al lakay li. Pandan nou rive lakay li an, kounye a li mete m al nan yon chanm pou m bay tete. Li di m konsa m ap pote yon vè dlo pou ou, paske lè w ap bay tete ou bwè dlo pou toujou swaf. Kounye a la li di m mèt antre, kounye a l fèmen pòt la, m di yeah ou mèt antre. Kounye a lè l antre li wè jan m ap bay tete, li di kisa Léa? Tete a fè w mal? M di wi li fè m mal. Li di kisa ou pa konn bay tete? Men kijan pou fè. Fò w ouvè bouch timoun nan pou foure tout tete anndan bouch li, tout kote k nwa pou foure anndan bouch li. Se lè sa l ap tete byen e se lè sa tou l p ap fè w mal. Guys, li pran tete a, li kenbe tete a pou mwen. Malgre m te gen yon dam ki te vin aprann mwen bay tete nan lopital la wi. Mwen menm afè pa m mwen fè. Dam nan te montre m tou men genlè mwen pa t ka, ou konnen. Li pran tete a, li foure bouch tete a nan bouch pitit la. Guys, m tande pitit la k ap gwòt, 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 konsa. Konsa. Tete a te men anfle, ti moman m wè tete a desann. E tete a pa janm fè m mal ankò. M tèlman sezi, kounye a li di konsa, oh, sa te pase m tou nan premye pitit mwen. Se yon bèl sè m ki te sove m. M pa t janm konn bay tete, guys. Se yon foli bay tete. Kounye a li toujou di make sure lè w ap bay tete pou do w dwat, pou w jwenn yon bagay pou w apiye, pou w pa konsa. Mwen menm konsa m te konn bay tete. E guys, depi lè a pitit la pran tete a byen, e m pa gen pwoblèm ankò. M konn tèlman wè pitit la pa pran tete a, tete a ap fè m mal. Se ponpe m te konn ap pede ponpe wi. Chak tan tete a men wotè, e m fin bay pitit tete, tete men wotè. E m fin bay pitit tete, e kòmsi m wè pitit grangou toujou. Se yon fòmila m al fè pou pitit. Oh oh, se tete m pa t konn bay guys. Ou wè nan lavi sa ou pa janm fin konnen. Ou gen dwa fin granmoun ou pa konnen. Kounye a la, depi m ap foure tout tete a, kounye a tete m ap bay la guys. Konnen nou pa ka wè tete m, nou wè li? Men li, oh oh, yon grenn chosèt gentan soti nan pye a wi, gade. Yon grenn chosèt gentan soti. Nou pa bezwen pè, li pap bagay, toujou konsa m ba l tete. Bon, m gen yon dam nan lekòl la ki di l ap achte yon bagay mwen, li menm li gen tou kòmsi yon tabliye li ye, ou foure l nan kou w, epi tout timoun nan anba l. Timoun nan ap pran souf nòmal, l ap bwè tete nòmal. Ou mèt te tout kote, ou mèt te nan lari, ou konnen nou menm jwif yo, nou pa ka rale kòd tete nou nan lari. Li di w te mèt te nan lari, moun pap menm wè si se tete w ap bay menm. Anyen pap parèt. Kounya la map bay tete guys. Rete branche. Kilè li ye la? M kwè li ka 10 heures du soir. Li 10 heures. Ezekiel fèk dòmi. Paske nou konnen an vakans. Depi an vakans, tout timoun pèdi orè yo. Ezekiel se yon timoun ki te konn ap dòmi a 6 heures. Lè pa gen lekòl, m konn fè yon ti kite l pou 7 heures, 8 heures. Kounya men l 10 heures du soir, Ezekiel fèk dòmi. Sa gen nou fèk soti kay papa Ben nan. Nou fèk soti lòt bò a nan lòt apatman. E lè nou vini la, m benyen li. Epi, e Ben fèk dòmi. Mwen Ben ki t ap plenyen talè a pandan m ap benyen an wi. Li di manman m konsa, an, Léa mèt fè yon videyo pou mwen tou wi. Kòman l kite timoun yo nan men m sèlman pou m okipe pou li chak jou. Konsa l ap plenyen paske l te kenbe ti po a, ti po a t ap kriye pandan m ap benyen. O chak swa se li menm ki take care timoun yo. Guys, Ben ede m anpil, men e pa li menm ki take care timoun yo. Sitou ti po a, e menm ki fè nwit yo avè l. Lè Ben te, lè nou te fè Ezekiel, Ben te toujou gon, kòmsi te gon, Ben te gon, e kòm sensor. Depi Ezekiel fè way, li menm li tande. Wè pitit sa, li mèt te kriye tout jounen an la, Ben pa janm tande. On sèl fwa pitit la t ap kriye, men m t al pipi, m jwenn pitit la ap kriye, m wè Ben te leve, l kenbe pitit la. Apre sa Ben pa janm tande. Men lajounen guys, li ede m anpil lajounen lè l la. Lè l la lajounen, se yon gwo soulajans. Li pran Ezekiel pou mwen, li soti avè l, li bay Ezekiel aktivite, mwen menm pou m ka jere ti po a. Konsa tou si m ap jere Ezekiel, li ap jere ti po a pou mwen. Men leswa, e pa nan pitit sa, Ben pa pral pèdi nwit nan pitit sa. An an. Ben pa tande. E pa ede l pa ta ka ede m nan, li pa tande. Tèlman fatige, depi nan li lage kò l yon kote, li pa konn anyen. Ya guys, kounya li fin tete nan tou lè 2 tete yo. Kounya vant li plen. M ap fè l rann gaz. Jan m ap di nou an guys, li vomi anpil tou. Li vomi. Malgre m fè l rann gaz nan, m fin ba l nan tete sa, m fè l rann gaz, apre sa m ba l nan tete sa. Malgre sa l vomi guys. Malgre sa l vomi. Ya guys, nou konnen m pa lakay mwen. Kounya, mwen fin ba l manje. Mwen fè l rann gaz, m wè je l kale pase je m. M pral mete l kouche. But m te mache avèk sa, m ap montre nou li la. M te mache ak sa pou m mete l kouche. Kounye a lè l kouche ladan l guys, li voye men l tout kote, men l ap pede frape paske sa kòmanse yon ti jan twò piti pou li. Kounye a m pral mete l kouche sou kousen sa, yon kousen pou m bay tete. M pral mete l kouche sou li pou l ka fè wotè, wotè nou pou l pa menm wotè avè nou sou kabann nan. Li pral kouche antre mwen menm avèk Ben. Paske m pa gen lòt bagay pou li sa, lè l kouche ladan l ap voye men l, men l ap pede frape. M pa vle men l frape pou l kankou gon pwoblèm. Guys, se sou kousen sa l dòmi, antre men a Ben. Mete l dòmi sou kousen sa pou l ka fè wotè a. Paske m pa vle pou l menm wotè avè nou, men pou l fè wotè a. Li dòmi sou li byen. Guys, kounya mwen chita. M pral gade yon ti tele. Sa m pa ka fè. It's okay, mama. It's okay, it's okay. Guys, li te gentan fè yon ti dòmi, li gentan releve ankò. Kounye a se yon ti tete m ap ba li la pou m wè si l te ka dòmi ankò. Paske se chak segonn. Lavi manman pitit pa fasil non. Yon pitit ki pa respekte manman w ap gen pwoblèm wi. Guys, men l ap dòmi la, ok. Mwen menm, ou ta di m a dòmi? Nope. Men li. Men sa m fè. M ap gade seri, ok. Ban m al montre nou Ben. Ben a manman m poko vin kouche non. Yo an vakans. Sa se manman m. Yo ban m li chita la li menm. Men Ben, guys. Li kote l kouche. Ben, si pou pa gen tou. Men Ben guys, li kouche la. Manman m menm li la, ok? Pou y al dòmi wi. No, manman m rete nan nouvèl. Manman m rete nan nouvèl, Ben li rete nan ti show l ap gade. Show l ap gade la. An show sa nou t ap gade l ansanm. M gentan fin gade l. Kounya la mwen menm, m anndan guys, ok? Mwen m anndan, ok? M ap fin gade ti show, m ap fin gade ti show mwen. Ok, rete branche guys. Moun toujou di m, Léa, lè pitit la ap dòmi, se lè sa pou w pwofite dòmi tou non. M pa janm dòmi nan lè sa guys. M swa m toujou ap gade yon seri oubyen m pa konnen, oubyen m ap pale a Ben oubyen n ap pale yon bagay. Kounya la nou chak gen seri pa nou, wè l deyò a nan telefòn li, mwen menm nan nouvèl li. Mwen m la guys. Ret branche pou n wè nwit lan. Kounya ki lè l ka ye la? Li gentan prèske minwi guys. Prèske minwi li. Pèsonn poko dòmi nan kay la, ke Ezekiel ki dòmi. A ti po a. Guys, jan n ap gade a la, ti po a gentan leve, ok, sa se premye leve m fè nan nwit lan. Ben toujou pako vini, dòmi tou pran l sou kote l te ye a. Li poko janm vini, m ba l bibon paske m di ah, gendwa lèt la twò fèb, li pa manje ase, m ba l bibon pou m wè si l te ka dòmi plis paske nou konnen. Kounya la m ap chanje daypè li paske depi l leve m toujou chanje daypè li. M chanje daypè li, m ba l manje, epi pou m retounen mete l dòmi ankò. La nou gentan dòmi. La se yon lòt leve ankò m fè ankò guys. Ben gentan antre lè sa. Gentan fè yon lòt leve, l ap kriye. M pral ba l tete la. E l ap detire. M pral ba l tete. M pral chanje daypè li. Epi pou m ba l manje pou l wè, pou m wè si l ka redòmi ankò. Guys, m fè tout nwit lan m pa dòmi, paske ti po a pa ban m dòmi vrèman. La m gentan leve, li gentan jou, Ben gentan al travay. Sa se Ezekiel ki gentan vin jwenn mwen la, nou konnen. Ezekiel gentan vin nan chanm mwen, ti po a gentan leve tou, l ap detire. Videyo a fini la guys. M ap di nou mèsi paske nou te pran ti tan pou nou gade videyo sa. M ap mande nou pou nou like li pou mwen epi kontinye abòne sou chanèl la. Nou p ap regrèt. E m ap di nou pa bliye, peze ti klòch la pou nou ka notifye chak tan m lage yon videyo. Bizou, bye!.